Pate la mwen rantre. Pate la mwen rantre, m ape mande konbyen gangan k ap fè sèvis sa o. Pate la mwen. Ouh! Manman, kisa w di m? M poko sot travay, m ap fè yon ti dòmi. Ou enpeche m dòmi. Omwen w ta gen ti pitye pou mwen. Ou la ap chante, chante, chante. Kòman m ap chante m enpeche w dòmi an? M pa konprann sa jenn fanm sa ap di m la. Kay sa a, pou mwen avè w li ye oubyen? Wi, m konn kay la se pou ou manman. Si w pa asepte m chante la, w ap oblije deyò. Fòk ou konnen tou, lajan papa m nan kay la. Ou pa ka di m sòti konsa, oke? W ap toujou di m pale avè w mal. Kot bagay la ye, mete l la manman. Nou menm granmoun sa yo depi yo pale avè nou yon jan nou toujou di moun ap pran baton pou yo bat nou. Dayè se ou k manman m, se ou k te redi fè m, ou pote m 9 mwa nan vant, ou ban m 18 mwa tete m pa ta ka soti pou m bat ou. Sof ke mezanmi si m sot travay kot sa m pa ka di la. Gad jan yon fanm pèmèt, fi sa menm depi aprè lanmò papa w m panse omwen ou te ka chanje wi. Ou kontinye pale avè m dwòl. Madanm kite m dòmi tande. M tou fatige fatige m la.